Sisi oh. M pa t panse se la w t ap mennen. Jezi oh. Gade jis kote w mennen. Ou fè m sezi oh. M pa t panse se la w t ap mennen. Amen. Men ki jan papa pitit mache. E tout papa pitit konn sa. Alò moun ki gen anpil pitit yo konn sa. Dèyè machin yo pa pa gen bagay. M sot pase pran bal pèpè sa pou pitit mwen yo nan Felina. E swiv live jodi a paske n ap live nan Felina pou n pote rad pou timoun nou yo. E m kwè m gen anviwon 7 bal pèpè la m sot pran la. E m pa kache w sa yo, se pou m di w mèsi. Paske chak fwa w sipòte mwen, paske imajine w sa e pa live m fè pou li, se paske ou te gentan sipòte m deja. E m toujou di moun sa, pa tann se lè m live, si Bondye met yon bagay sou kè w pou fè, pou fè. Paske gen de bagay ki bezwen yon reyaksyon dan limedya san ke m pa bezwen moute live. Egzanp, yon timoun ki malad m pral lopital. Tout depann de maladi l genyen, gen ijans. M pa oblije moute live pou sa. Men kounya fò m gen yon mwayen pou m ka reponn. Egzanp, ann di jodi a, m al pran sèlman 2 bal pèpè. Paske m pa t gen ase de kòb nan men m. Fò m di pandan m rive anndan, gen yon dam ki fè m jwenn 5 lòt bal pèpè. Men kounya si m pa t gen kòb pou m te antre nan espas la pou m ta al achte 2 bal pèpè, m pa t ap jwenn pa dam. Sa vle di toujou sipòte travay sa. Mwen menm m di nou sa, m pa konn kilè m ap kite latè men an atandan petèt sa m ka fè a m ap fè l. E de jou an jou m ap priye Bondye pou m fè l byen, pou l, bon m pa pral di pou l pèfèk 100% paske nou rete lòm, men omwen lè lang pa m fin pale kòm nan tonbo, m a konnen nanm mwen, ou konprann, e prale anpè. E antouka mèsi, m te vle petèt montre nou imaj sa.